Hey guys, m salye w Give Entrepreneur. Wi, si w se yon chofè Uber, ou kapab gade videyo sa. Videyo sa pou tout chofè Uber. Ou menm k ap fè Uber sou lari a, espesyalman videyo sa pral ede w. Poukisa m chwazi fè videyo sa jodi a? Se paske m jwenn 3 chofè, 3 nèg ke m byen ansanm avèk yo, ki di monchè jan m wè m genlè ap tounen al travay. Paske Uber a pa reponn jan ke m te panse a. Lè pou yo peye bil, apre sa pou yo peye machin nan, li pa reponn avèk bezwen nèg yo. Ebyen, m eseye fè videyo sa paske aprè kèlke rechèch ke m fè, m jwenn kòman yon chofè Uber fè kòb lè l ap fè Uber avèk machin li. Si w ap fè Uber, premye bagay ke ou dwe genyen, ou pa dwe depann de aplikasyon an sèlman. Pou fè aplikasyon Uber a, ou desann aplikasyon an epi ou fè Uber. Tout mwa p ap sòti menm jan e ou ka menm rive yon moman ou ka menm vann machin nan ou tounen al travay avèk moun nan. Premye bagay ke ou dwe fè nan Uber, ou dwe ganye yon kliyantèl. Lè m di ganye yon kliyantèl, omwen yon 30 kliyan, yon 20 kliyan, yon 15 kliyan fidèl pa mwa. Moun ki pral travay, moun ki konn ap sòti. Kòman ou pral ganye kliyan sa yo? W ap bezwen fè yon ti kat de vizit. Ti kat de vizit la, yon ti kat kote ke tout chofè taksi bay yo. Ok? Kote ke tout moun k ap fè taksi, tout moun, tout chofè k ap fè taksi konn renmen bay ti kat sa yo. Chofè taksi. Eseye fè yon ti kat konsa. Lè w fè ti kat la, w ap genyen l avèk ou. Premyèman, lè w al depoze yon moun, nan aplikasyon an li toujou di w oubyen lè w desann li, li toujou di w men ki kote w prale. Lè w prèske rive, li di w men ki tan de minit ki rete. Ou gen 2 minit pou kominike avèk moun sa. Lè w prèske rive, w ap sèlman avize l ke nou prèske rive. Epi w ap di l, m pa konnen si se yon ayisyen oubyen brezilyen li a, nasyon li a, fransè a oubyen ameriken an, m pa konnen. Di l èske ou pa ta ka, ou pa vle deranje l, èske ou pa ta ka ba l yon ti kat, si toutfwa l ta bezwen yon chofè prive, w ap disponib pou li. Sa se premye bagay. Eseye bat pou ganye kliyantèl sa pou pa depann sèlman de aplikasyon an. Sa se premye bagay ki pral fè yon chofè Uber pa revann machin li al tounen travay ak moun. Dezyèm bagay, ou dwe gen plizyè bagay ou ka vann pandan w ap fè Uber. Pa egzanp, si w ap fè Uber, ou kapab ofri moun yo yon seri ti bagay, lejèman, ti bagay ki pa two chè. Ti bagay ke moun nan ap kapab achte, li ka kapab vann 1 reyal, 2 reyal, 50. Pa egzanp, gon seri de bon ti savon, ou kapab gen yo nan machin ou an, pandan w ap fè Uber, pandan moun nan pral desann, lè l prèske rive ou ofri l li, ou di l, ou kapab ede m avèk sa, paske sa se 2 reyal 50, 3 reyal, sa se 1 reyal, oubyen 3.5 reyal. Ou kreye yon mwayen, pandan w ap fè Uber a, ou kapab vann yo. Imajine w si pandan jounen an ou leve 30 moun, 30 kliyan. Si m di 50 pousan achte, 15 kliyan achte. Ou gen dwa ka vann si gen k ap pran 2, 3 pwodui sa yo. Imajine w ka vann 30 pwodui pandan jounen an. Menm lòske w te fè 2 reyal sou chak pwodui sa yo, nan yon mwa imajine w konbyen kòb w ap fè. Ò, andeyò de aplikasyon an. Sa se youn nan bagay k ap pèmèt ke w ap kòmanse travay brenn ou pou w kapab vin konprann biznis lan plis. Paske yon chofè Uber li pa dwe depann sèlman de aplikasyon Uber a. Èske w la? Lòt bagay ou kapab fè, ou kapab w ap bezwen pou konnen pi gwo bagay pou fè pou w kapab fè kòb kòm chofè Uber, se kreye kliyantèl la, jan m te di w la. Kliyantèl la li vrèman enpòtan. Li vrèman enpòtan. Se fason ou kondwi. Fason ou dwe toujou pwòp, toujou santi bon antanke chofè pou rale kliyan. Fason ke ou abòde kliyan, lè w rive, lè w mennen l, fason w kondwi. Paske gen yon jan w kondwi, ou ofri moun sa yon ti kat, m garanti w l ap rete avèk ou kòm kliyan. Pa egzanp, lè w fin gen kliyantèl sa, youn nan bagay nou gen antanke Ayisyen, nou pa ponktyèl. Yon chofè, li dwe ponktyèl. Yon chofè Uber. Si w di moun nan, a 7 è 30 w ap rive, make sure ke ou rive a 7 è 30 lan, paske li menm li gentan prepare l ap tann ou. Lòske ou te di moun nan 7 è 30, 7 è 45, 8 è ou poko vini, moun sa ap dekouraje ansanm avèk ou. Fòk nou trè pridan ansanm avèk sa. Si w ap kreye kliyantèl la, fòk ou make sure ke ou se yon moun ki respekte lè. Moun nan pral travay, li pral a 7 è, bat pou gentan 6 è 50 e ou k ap tann li. M panse menm moun sa l ap pale byen de ou. E ke konsa w ap gen yon kliyantèl. Si w bezwen fè kòb nan Uber ou pa tounen al vann machin ou an, aplike sa yo. Se Guy Entrepreneur, I love you guys. Kenbe fèm. M renmen nou anpil.